Dezyèm sijè mwen te gen pou jodi an, kijan pou nou save kòb nou nan moman sa la. Guys, listen. M konnen save lajan se yon pi gwo challenge nou gen nan Amerika. E a vre? Mwen m toujou di yon moun se pa konbyen kòb ou fè, men se konbyen kòb ou save. Konbyen kòb ou ekonomize. Ou k ap travay 100 000 dola pa ane, ou pòv. Pòv pa depan de konbyen kòb ou fè. Li depan de konbyen kòb ou save and then your lifestyle. Which means, yon moun k ap travay 200 dola Ozetazini, I mean 200 000 dola Ozetazini, ou still pòv. Sa pral depan de ki lifestyle ou gen, ki jan ou vle viv, and then konbyen kòb ou save. Good morning, Clep. Konbyen kòb ou save. So, oh, sorry guys. Ou wè kouman m ap pale de sa, m emosyonèl paske mwen menm depi se bagay ki gen savings, se afè pa m li ye. So, pi meyè fason pou yon moun save kòb nan moman sa la, pa al fè grandizè. Jan m di grandizè, m pa konn nan ki lang nou pale, bon m sòti nan nò, la di, lè m di w, oh, your barber shop open. Mezanmi, I do it myself, by the way. Mwen menm ki fè pwòp cheve m, pa ban m presyon, pa ban m pwoblèm. Mwen menm ki jere pwòp tèt mwen, m eseye, m goumen. Timoun, si l bon, di m li bon, si l pa bon tou, di m li pa bon. But pou kò m m fè cheve m. So, lòt jou, avan yè m fè yon live, and tout moun ap kouri ansanm avè m, di, Fred, sa k ap pase w granmoun, but mwen menm vle fè nou wè, like, m bo gason, bagay yo toujou bay. So, m jere tèt mwen, m fè cheve m pou kò m, m pran tondez mwen, bay, m jere tèt mwen. So, si yon moun bezwen fè cheve tou, m p ap fè cheve w because m pa konnen si m gen maladi an. Paske maladi an, lè l sou ou, listen, maladi an lè l sou ou, li pran anpil tan anvan moun konnen ke w genyen l. Sa vle di, kounye a la pandan m ap pale avè nou, m ka genyen l. Ok? Mwen ka genyen l. So, m pa gen kenn sentòm. By the way, pou nou pa di Fred gen kowona. M pa gen kenn sentòm, menm nou menm k ap gade m nan tou, nou ka pa gen sentòm, pandansetan nou ka gen maladi an. So, e sa k fè m di yon moun, toutan w ka rete a distans de moun, li pi bon because ou ka pa show kenn symptoms, ou gen maladi an, konsa tou ou ka al pote l ba yon lòt moun ki pa show symptom and then ou touye moun nan. Sa vle di nou chak la se yon weapon nou ye nan moman an la. Nou chak la se yon pwoblèm nou ye nan moman an la. Ok? Paske ou menm, yeah, m pral retounen nan savings nan. M pral retounen nan savings nan. Thank you very much, Mariella. So, savings, guys. Ban m ban nou yon bagay ki gen nan savings. Toutan ou mache plis, ou depanse plis. E nou konnen sa m ap pale an, wi. Nou konnen sa m ap pale an. Toutan ou mache plis, ou depanse plis. Because tout, paske lèzòm gon bagay lakay yo rele anvi. Anvi an, kijan w fè wè anvi an, se lè ou ap mache, w ap wè bagay epi w santi kisa w ta dwe posede, kisa w ta sipoze genyen. E lè n ap travay, nou wè, nou pa wè lè nou travay anpil, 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 nou travay anpil, n ap fè overtime, nou gen plis lajan, nou pa fè lajan de overtime. Tande sa m di nou an. Lè w ap travay, e m ap pale w de eksperyans. Lè w ap travay, ou pa gen tan. W ap travay, w ap travay, w ap fè kòb. Kòb la w save lan, li pa sòti de ekstra kòb yo ba w pou overtime nan, li sòti de kòb ou pa depanse an. Moun ki pa travay depanse plis kòb pase moun ki travay paske gen plis tan pou yo mache, yo gen plis tan pou yo wè bagay, sa vle di nivo anvi yo vin plis. Sa vle di best tan. Lè w rete lakay ou, li pa sèlman di w rete lakay ou pou pwoteje moun, but lè w rete, lè w mete bon do w chita lakay ou, ou save lajan tou. Paske yon bagay m pral di w kounye a la. Ou ka panse, ah, Fred ap pale vye tenten, vye pawòl, vye sesi, vye sela. Ban m ban nou yon bagay. Exactly. If you do, if you, si yon moun w ap travay overtime, ou toujou busy, ou p ap fè lajan. I mean, w ap save lajan. W ap gade, w ap wè konbyen kòb ou gen, paske ou pa gen tan pou depanse l. Men depi se yon moun, ou travay 9 to 5, oubyen ou travay, ou pa travay, oubyen travay part time, w ap depanse plis kòb e w ap gen plis bezwen. Sa k fè w ap gen, e pa bezwen w ap gen vre non, but nivo anvi w ap plis, and akoz nivo anvi w plis, and then w ap santi ke w gen bezwen, but se pa bezwen li ye vre. Gen de bagay nan lavi an. Gen needs and gen wants. Gen need and want. Need, se yon bagay ou bezwen pou fonksyone. Want, se yon bagay ou ta renmen genyen. So now, kesyon m ta renmen poze tèt nou, e sa m ta vle pou nou aji sou li kounya la. Aji sou need, pa aji sou want. Ou ta vle gen bèl rad, but ou pa bezwen bèl rad. Ou ta vle gen yon tenis Gucci, but ou pa bezwen yon tenis Gucci. Sèl fason ou ka bezwen yon tenis oubyen yon soulye Gucci, se si ou menm se tenis Gucci an pral fè ou fè kòb. Lè se ou menm se yon performer, ou menm se yon performer, sa vle di tenis lan ki nan pye w lan fòk li atire moun pou fè plis kòb, by all means, yes, achte l. Men si w ap achte tenis Gucci, lòt bagay pou al nan bal, al sesi, al sela bagay pou ap fè flannè, al nan mouda fanm tonnè boule m, yo, cut that shit now. Cut that shit now, you don't need it. Yon tenis Gucci koute 500, 600, 700 dola, pran lajan sa, save li. And then pran tout tenis Gucci ou genyen yo. Pran tout tenis sa ou genyen yo, and then fè kalkil lan pou wè konbyen kòb l ap ba w. Si li ba w 5000 dola, tonnè boule m piti, se 5000 dola ou pran flush nan twalèt. Because tenis lan se pa li menm ki fè w. Sof si ou menm se yon performer ou ye. Sentiwon Gucci, sentiwon, kòman rele, mwen m pa genyen yo, m pa konnen m pa genyen yo, but m ta sipoze genyen yo, etanke yon realtor ki k ap vann kay, k ap sesi, k ap sela, sa di m ta sipoze genyen yo. Si m achte vès mwen menm, ban m di nou yon ti pawòl byen. Si mwen menm m achte vès, li fè pati de travay mwen. Paske as a realtor, you have to dress nice, you have to look cute, you have to go, paske ou pa janm konnen ki listing w ap jwenn, ou ka jwenn yon listing 1 milyon dola, ou ka jwenn yon listing 2 milyon dola, therefore you have to prepare, you have to look good, you have to look presentable. E kòb sa yo, lè m ap file tax mwen, mwen pral ripòte l as an expense. Kòb m achte yon vès, mwen pral ripòte l as an expense and then pou yo ka ban m yon tax break. But, si ou menm ou travay, ou gen yon paycheck, ou p ap ka ripòte expenses on your taxes, ou p ap ka ripòte rad ou mete sou ou, therefore, lè w pran bagay sa ou al mete l, e pa li menm ki pral fè w moun. Moun se sa ki nan tèt ou an, moun se jan w pale, moun, ou moun se jan ou viv ansanm avèk lòt moun. Se pa sa ou pral mete sou ou ki pral fè w moun, si sa ou pral mete sou an li p ap itil ou nan yon sans pou l fè w fè lajan pou l mete nan pòch ou. San sa se ti bway, m p ap ba w manti, se tan pèdi. Se pa Gucci an ki pral fè w gen yon fanm, but se jan w pale avèk fanm nan, se jan w fè fanm nan santi l. Se pa soulye Armani an ki pral fè w gen yon fanm, oubyen se pa soulye Versace an ki pral fè w gen yon fanm, oubyen se pa chemiz Versace an ki pral fè w gen yon fanm. Se jan ou konvenk moun nan, se jan w pale ansanm avè l, se jan w fè moun nan santi l, and then moun sa li kapab ansanm avè w. Kidonk, savings se yon bagay pou nou kòmanse kiltive lakay nou. Paske li pa fè kenn sans pou n ap viv, pou n ap travay, pou n ap, mwen m toujou di yon pawòl, nou pa sipoze travay pou viv, nou sipoze viv, nou pa sipoze viv pou travay, nou sipoze travay pou viv. Sa vle di nou pa ka fè tout vi nou ap travay epi pandan se tan nou pa ka ekonomize. E jan m sot di nou talè an, fason pou nou ekonomize, se mete bounda w chita lakay ou, pa depanse. Paske toutan w chita plis lakay ou, w ap level want ou ap diminye, and then depi level want ou diminye, w ap plis save kòb. Ok, ou ka toujou achte yon bagay pou fè tèt ou plezi, but excessive spending, m pa m against li. M against moun k ap fè excessive spending. Gen moun ki pa, medam, Jerry Mix, tande sa m ap di w lan. Gen moun ki pa janm satisfè, zanmi m. Gen moun ki toujou bezwen alamòd, zanmi m. Ou ka toujou achte yon bagay pou fè tèt ou plezi, ou ka reward tèt ou once a year, oubyen twice a year. But la kesyon pou santi valiz lan, ou santi, baz, gen moun k ap travay ki gen yon Gucci, ki, wait, sorry. Gen moun ki ap travay, ki gen 3 valiz Gucci, ki gen 2 Versace, ki gen yon Armani, ki gen yon Coach, ki gen, sa vle di lè w parèt nan klozèt moun sa w wè tout kalite de valiz. Poukisa w bezwen tout valiz sa yo? Valiz sa yo koute 1500, gen nan valiz yo ki koute menm 5000 dola, gen ki koute 4000 dola. Why? And then se sa m t ap di nan live lan lòt jou an. Se sa m t ap di nan live lan lòt jou an. Eseye ekonomize lajan. E se sa, solèy lan pa toujou briye, gen lè lapli pral tonbe. Timoun, m ap di nou sa, m ta swete nou pran sa pou leson. Solèy pa toujou briye chak jou. Gen jou lapli pral tonbe. E tout moun ou wè ki t ap sesi, ki t ap flex, ki t ap sesi, ki t ap sela yo, they wish yo te gen yon kote pafwa pou yo te save kòb yo. Because lavi an, timoun, li pa fè kado. Lè w ap viv, ou sipoze viv avèk rezèv. Ou pa ka pran tout sa ou genyen pou ap depanse l nan bagay ki p ap itil ou yon mèd. Li p ap chanje lavi w. Ou pa sipoze ap depanse lajan nan yon bagay ki p ap chanje lavi w. Sa vle di, nou sipoze travay, save lajan. Wi, sir, kòman cheri? Nou sipoze travay, save lajan, gen enough lajan, and get comfortable. Ou konprann sa m vle di w lan? And have enough money to say, okay, you know what? Guys, mwen toujou ap preche nou sa chak lè m fè live. Nou sipoze travay pou nou ekonomize kòb at least pou 3 mwa. Yon moun ki ap travay paycheck, yon moun ki ap touche yon paycheck, m pa konnen kijan nou pral fè l. E sa fè m ta swete nou itilize sa ki rive la a pou nou konnen kijan n ap chanje lavi nou, e m konnen lavi nou, m konnen n ap wè lavi yon lòt fason. Ou pa sipoze ap travay paycheck sou paycheck. I mean, si se travay w ap chanje, chanje travay. Si se yon lòt travay ou bezwen fè, al fè yon lòt travay. But la kesyon pou ap viv paycheck sou paycheck lan, cut it. Ok? Cut it. Paske ban m di nou pawòl. Youn nan bagay ki enpòtan. M pa konnen ki sakrifis nou pral fè. But please, m konnen gen anpil nan nou ki p ap travay nan moman an la. But guys, lè nou retounen travay, m pa konnen ki sakrifis nou pral fè. M pa bezwen konnen. Al travay, fè sakrifis lan pou nou degaje nou. Mete fanm sou nou, mete gason sou nou, pou nou save 10 000 dola nan bank account nou. E m pral di nou poukisa. M pa konnen ki sakrifis nou pral fè, m pa konnen kijan, gade, si se 3 mwa travay ou bezwen fè, an plis, oubyen si se overtime ou pral travay, al travay epi ekonomize 10 000 dola sou bank account ou, kite l yon kote, bliye l, mete l nan savings. And I'ma tell you why. Travay Ozetazini se yon bagay ki engra. Travay Ozetazini se yon bagay ki engra. Si ou pa gen pwòp biznis pa w, si biznis lan pa rele w pa w, ou wè chak jou w al travay, se sou woulib ou ye. Ou pa ka, gade, chak jou w al travay se sou woulib ou ye. Ou pa ka depann de yon paycheck pou peye bil ou. Because a nenpòt ki moman, travay lan ka di l pa bezwen w ankò. Pafwa ou pa menm antò. Travay lan di l pa bezwen w. E lè travay lan di l pa bezwen w, ou pa ka apèn travay lan revoke w, epi pou gentan al mande yon moun prete lajan. Petèt aprè yon mwa, 2 mwa ou p ap travay. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w Stanley. Aprè lè ou fin, aprè yon mwa, 2 mwa, tout moun konnen ou p ap travay. Now ou ka rele yon moun pou back up. But ou pa ka al mande yon moun prete lajan apèn ou fin revoke oubyen ou p ap travay pou ranplase paycheck ou. M konnen anpil fwa bagay yo vini. Ou pa t konnen si yo t ap vini konsa. But m ta swete ou pran yon leson de sa ki rive an pou di, okay, you know what? I don't care what's gonna happen. But Fred told me, al mete fanm sou mwen, al mete gason sou mwen, pou m save 10 000 dola. M pa konnen si se kòb taks ou, m pa konnen kote ou pral pran. Because guys, I'ma tell you, one thing you don't want is to run out of money in this country. Ou wè lè ou pa gen lajan nan peyi sa, premye sa k pral touye w lan se depresyon. Ou p ap ka dòmi. M p ap menm di w ou p ap ka manje. Paske se manje ki pral starve ou. Gade. Ou pa ka mache, ou pa ka ale kenn kote. Because guess what? Tout kote pou ale isi, se lajan ou depanse pou ale tout kote. Tout sa ou pral fè isi, ou depanse lajan. Pou m tou di nou sa. So, si w pa gen lajan isi, ou p ap ka fonksyone, paske tout sa w fè isi, ou bezwen lajan. Pou pran machin ou, pou deplase, pou al yon kote, pou al wè yon moun, fòk ou depanse lajan. Paske fòk ou mete gaz nan machin nan. Si ou pa gen bay, si pou ale nenpòt kote, fòk ou mete gaz, fòk ou pran, fòk ou peye bis, fòk ou peye tren, fòk ou peye tren. Gade, m ka konprann sa w di an, wi, gen anpil moun ki mouri avèk anpil lajan, men tou gen anpil moun tou ki pa mouri ki pa gen lajan. So, pito m mouri m gen lajan, tan pou m mouri pou m pa genyen. Espesyalman lè w mouri, lajan w yo, ou pa fè zèv, ou pa fè anyen ansanm avè yo, sa vle di ou te just la epi gade, ou gen timoun, ou gen fanmi epi ou pa kite anyen pou yo. Se pi gwo regrè yon manman genyen oubyen yon papa ki genyen, se lè l wè li sou yon kabann lopital, li konnen ke l pral mouri epi li konnen li gen timoun epi l pa kite anyen pou yo. Ou wè pafwa lè ou pral mouri, ou souri paske ou konnen ke ou fè travay ou, ou fè travay ou, ou fè sa manman w pa t ba w, sa papa w pa t ba w paske yo malere, but ou menm ou travay, ou kite l pou pitit ou. Sa vle di lè ou mouri avèk kòb, ou gen yon jenerasyon spesyalman pou moun ki gen timoun. Ou pase l bay timoun ou, petèt lajan sa ka itil timoun ou pou l al nan kolèj pou l gon pi bon edikasyon. Lè sa non w ap rete an vi. Men lè ou mouri ou pa kite anyen pou timoun ou, ou mouri an ti vakabon. Lè sa timoun ou pral di, a m pa te gon manman ki te mouri kite tan pou mwen, m pa te gon papa ki te mouri kite tan pou mwen. Men lè ou mouri ou te gen savings, ou kite l pou pitit ou, at least timoun ap gon pi bon edikasyon. L ap ka itil sosyete an yon bagay demen. Men lajan sa yo n ap depanse yo, li p ap itil nou yon mèd jan m di l ankò. Bèl rad se pa li menm ki fè w. Se sa k nan tèt ou, se konesans ou, se jan ou viv avèk moun, se li menm ki fè w. M poko janm tande y ap felisite yon moun ki di moun nan te pi konn abiye, moun nan te pi konn sesi, but yo apresye moun pou zèv moun nan fè, enben sa li kite kòm legacy. Ou menm jodi an, si w ta va mouri jodi an, kisa w ap kite pou legacy? Paske bèl rad ou yo, se boule yo pral boule yo. Bèl rad yo pase mòd. Men sa w fè ap toujou rete an vi e l ap pase an jenerasyon an jenerasyon. Paske si w travay jodi an, ou fè byen pou pitit ou, pitit ou pral pase l ba pitit ou, non w ap toujou an vi. Paske y ap toujou di granpapa m, grann mwen, men kilès grann mwen te ye. E m konnen nou menm Ayisyen, espesyalman nou menm Ayisyen, n ap pale konnya, nou toujou ap di konbyen tè granpapa nou te gen, konbyen tè manman nou te gen, konbyen tè yo te mouri kite pou nou. Sa vle di nou menm nou toujou ap di nou menm se son de moun. Nou se son de moun, nou sòti nan gran fanmi. Nou pa toujou ap di sa? Ò, lajan pa ka fè m sezi, non m sòti nan gran fanmi. Bat pou pitit nou pa repete menm pawòl lan ke li sòti nan gran fanmi. Ok? So, now, lòt bagay, m te di m t ap touche, sa se pou savings. M te di m t ap touche plizyè pwen. Youn nan yo se kijan pou nou pwoteje tèt nou. Youn nan yo se kijan savings, kijan pou nou kòmanse save lajan. Save lajan se mete bonda w chita lakay ou. Paske tout ou chita lakay ou plis, w ap save kòb paske ou p ap gen yon desire pou depanse, paske ou p ap wè. Gen yon bagay ki di w, out of sight, out of mind. Out of sight, out of mind. Which means si w pa wè l, li pa nan lide w. Si w mache plis, w ap wè plis, w ap depanse plis. W ap kraze bank account ou ti pap. Lòt bagay m pral di nou, kredi. Gen moun ki di, Fred, èske w panse, oh, m pa panse l bon kounye a pou fikse. Listen, mwen fè ane an, m ka di 3 an, m ap pale de sa. Kredi, se lajan sere. Kredi, se lajan sere. Ou ka pa gen lajan nan bank account ou, kounye a la, but ou gen bon kredi, but guess what? Ou gen lajan. Paske ou ka fè prè. Pandan tan an konsa la a, ou gen bon kredi, ou ka fè prè. Y ap prete w, yo ka prete w yon 10 000 dola avèk yon low enterè. Paske yo wè w gen kredi. Men la kesyon pou pa gen lajan nan bank account ou an, ou pa gen kredi an, ou gen pwoblèm. E si market lan ta va down, m ap di nou, si market lan ta va down, youn nan bagay w ap toujou bezwen, se kredi w, e ou pa ka pa gen kredi nan peyi isi. E lè market lan down, l ap afekte pri machin, l ap afekte pri kay, l ap afekte tout lòt bagay ki gen pou wè ansanm avèk kredi, avèk finans. So therefore, kredi se motè finans ou. Se bagay ki fondamantal, ou sipoze gen kredi, ou menm ki gon kredi kat ki peye l off, ki pa janm depanse sou li, se kounye a la pral kòmanse depanse sou kredi kat lan, and then pou yo ka kòmanse ripòte. Yves m pa okipe w. Kounye a pou yo kòmanse ripòte kredi kat lan sou kredi w pou kòmanse build kredi w. So, gen moun ki di m, Fred, èske si m depanse 0 0 dola nan kredi kat mwen, èske m bon? Ou pa bon. Ou pa ka gon kredi kat ki chita la avèk yon zewo balans. Li p ap itil ou. E youn nan bagay ki ka rive w, bank lan ka wè w pa janm itilize kredi kat lan, yo fèmen kredi kat lan sou ou. Kidonk, ou sipoze itilize kredi kat ou. Pa mete kredi kat nou a zewo. Li te mèt se 10 dola, li te mèt se 20 dola, li te mèt se 30 dola, depanse sou kredi kat nou pou kredi kat lan ka aktiv. Se dekwa, lè kredi kat lan aktiv, y ap ripòte l ba kredi biwo yo. Epi lè yo ripòte l ba kredi biwo yo, sa vle di kredi w ap mache. Men si w gen yon kredi kat ou pa janm depanse sou li, fè tankou w pa janm gen kredi. Gen moun ki di, m te fin depanse bagay lan, m mete la, m pa itilize l ankò, m pè kredi kat. Non. Kredi kat pa depanse tèt li, se nou menm ki depanse kredi kat. So, thank you, chérie. So, si se nou menm ki depanse kredi kat, se nou menm ki gen pwoblèm nan, se pa kredi kat ki gen pwoblèm nan. Kredi kat lan pa sòti nan bous nou al depanse tèt li. Se nou menm ki rale l, ki swipe li, ki authorize li, sometimes ki siyen sou kredi kat lan. Sa vle di si nou gen kredi kat, timoun, gen yon bagay yo rele accountability. You got to be accountable. You got to be responsible. Se pa teach yo teach ou sa, but se bon konprann ki pou di w, ok, you know what, m konnen m pap gen kòb sa pou m peye kredi kat lan off, kite m pa depanse tan kòb paske m pa ka, bouda m pa ka won pou m ap pete kare. La kesyon pou n ap pran kredi kat pou n al pop bottles, bagay sa yo se bagay teenager yo ye, se bagay moun fou. Nou pa ka gon kredi kat nan pòch nou pou n al rale l pou n al enpresyone fanm, epi pou n ap al achte 10, 15 boutèy nan yon bal pou fè nou wè nou gen lajan. M rele sa moun ap achte kredi. Sa vle di w ap bwè kleren kredi. Mwen se konsa m wè l mwen menm. Mwen se konsa m wè l. Sa vle di si yon moun w ap ale nan yon kote w ap itilize kredi kat pou achte tafya, w ap achte kredi kat kredi. I mean w ap achte kleren kredi. Sa vle di si pou menm bwè kleren se kredi w ap achte l, rekòmanse, rekòmanse, repanse lavi w. Sa vle di kredi kat nou timoun fò nou toujou kenbe l healthy. Fò nou toujou pa al fè foolish, men an menm tan tou fòk nou depanse sou kredi kat nou, and then make sure ke nou fè payman nou on time. And then lè nou fè payman nou on time, guess what? Bank lan, oubyen moun ki ban nou kredi, ap ban nou plis kredi. Lè sa n ap gen plis, n ap gen plis room pou nou fè more acha. Pwoteje kredi kat nou, pwoteje kredi nou nan moman sa la, paske kredi se yon bagay ki enpòtan. Ou pa ka ap viv isi san w pa gen kredi. E se kredi w ki idantite w isi. Because ou ka just pran avyon ale nan nenpòt ki peyi san yon goud epi w parèt nan yon bank epi w tou mande yon kredi, yon liy kredi epi yo tou ba w li. Ou pa bezwen mache avèk bous. Lè w gen kredi ou ka viv nenpòt kote w vle Ozetazini, ou ka ale nan nenpòt apatman, nenpòt jan w vle. Madanm ou te mèt mete w deyò, mari w te mèt mete w deyò, depi w gen bon kredi, di moun nan lanmèd pou li, because m fout gen bon kredi, m ka fout achte yon kay, m ka rete nan yon kay pou kò m. M pa fout bezwen kote m, kote kay ou an. Yves, m ap gade kesyon nan. Sa vle di, ou gen fleksibilite pou fè sa. Paske lè w al nan yon apatman, ou al just pran, ou just parèt, premye sa yo di w, do you have credit? Enben, gade, Jedmix, se sa m di w wi. Anvan w depanse sou kredi kat, make sure ke ou gen lajan an. Ou pa tande sa m te di lan non? Anvan ou depanse sou kredi kat, al pop bottles, make sure ke ou gen lajan an. Save. Make sure ke ou ka afford li. But, e jan m di w lan baz, se kredi m fikse. I know. I see. E sa k fè m di w tout sa m pral di la yo based on my expertise and experience and I've seen things. Pa al depanse lajan sou kredi kat ke ou pa genyen e ou konnen ou pa ka peye. Pa itilize kredi kat nou pou ranplase paycheck nou. Kredi kat lan sipoze la tankou se yon bonus. Li pa sipoze la tankou yon way of, it's not supposed to be like there for you to, I mean, for you to replace your paychecks. So ou pa ka di a m pral touche kite m depanse sa nan kredi kat lan, I mean, pou ap balance, pou ap jump from your credit cards to your job, back to your job to your credit cards. Ou pa ka fè sa ti pap, w ap pran nan cho. Lè ou pa ti travay lan, paycheck lan pa vini, lè sa ou pap ka peye kredi kat lan baz. So ou pa sipoze ap pran kredi kat la ap depanse epi expect your paycheck to pay that credit card. Kredi kat ou pa sipoze ranplase paycheck ou. Si kredi kat ou ranplase paycheck ou, ou pral gen pwoblèm. Paske si travay lan slow, yo kòmanse ap ba w 2 jou travay, ou pap ka peye kredi kat lan. Depans lan ou te fè sou kredi kat lan, ou pap ka peye l. Therefore, toujou itilize kredi kat lan as a way for you to save money. I mean, for you to build your credit. Pa itilize kredi, se nou menm ki pou itilize kredi kat, pa kite kredi kat itilize nou. Paske konpayi kredi kat yo, kijan yo fè kòb yo, yo fè kòb yo se lè nou pa peye, yo peye nou charge fees. Yo peye nou, I mean, yo chaje nou enterè. Se konsa kredi kat fè lajan l. So, lè m wè yon moun ap pran plezi, ap depanse sou kredi kat, ap fè seri de bagay pou kredi kat, mwen rele moun sa moun fou. Paske pou 5000 dola w dwe sou yon kredi kat, yo chaje w yon charge fee pou nenpòt 80 dola pou 5000 dola w dwe. On top of that, you still pay interest and you still have to pay the card off. I mean, you still have to make the minimum payment. Si yon moun gon kredi kat, ale nan kredi kat nou kounya la, ale nan statement lan, n ap wè yon bagay yo rele nou, yo chaje nou finance charge. M ka login sou kredi kat mwen kounya la, m montre nou kisa yo rele finance charge lan. Finance charge lan pa gen anyen pou wè avèk minimum payment w ap fè sou kredi kat lan, ti pap. Finance charge lan se yon lòt bagay li ye. Se yon lòt bagay li ye, se dèske w prete kòb la, yo chaje w kòb sa, yo rele l finance charge. So, lè w ale nan yon bar, w al bwè kleren, w achte pou 200, 400 dola, nan 400 dola lan, yo chaje w finance charge sou li, plus interest, plus kòb minimum payment an. So therefore, si w te depanse 400 dola, ou vin sòti, ou vin depanse nenpòt 600 dola, si w pa peye l off right away. I know what I'm talking about. Se kredi m fè. Se sa m etidye, se sa m konnen. And what I'm telling you guys, if you don't take it, you're gonna see it. Ou wè nan m vle di w lan? M pa di yon moun viv an manfouben non, paske mwen menm mwen pa viv an manfouben. Ou wè lòt jou m parèt la an manfouben, m degaje m fè cheve m parèt la an bo ti gason ankò. Paske guess what? Aparans ou enpòtan anpil. M pa janm di yon moun pou viv an manfouben, because mwen pa yonn. Nou ka al sou tout paj mwen nou wè kijan m toujou fre, m toujou bagay. But, ou pa bezwen fè eksè pou al achte yon tenis 5000 dola. Ou pa bezwen fè eksè pou al achte yon valiz 3000 dola ameriken. Sa yo se eksè yo ye, ou pa bezwen sa yo. E pa sa ki pral fè w. Ou ka still achte yon valiz ki koute 80 dola, ou still look good. Li still fè job la, li still fè travay la, e moun still ap konplimante w pou li. Ou achte yon valiz 5000 dola, pou konbyen tan ou pral itilize l? Bon, nou menm medam nou konnen sa m ap pale an. Depi nou, yon moun te wè nou avèk yon valiz deja, nou te gentan pa renmen valiz la ankò, nou te bezwen gentan chanje l. Oubyen, pandan n achte yon valiz ki koute 5000 dola, sa m ap di w la m konnen l wi, n achte yon valiz ki koute 5000 dola, lè ane an pase, yo vin avèk yon lòt valiz, nou tou pa renmen valiz la ankò, epi nou bezwen yon lòt valiz. So, èske w wè 5000 dola se pri pou yon moun k ap travay paycheck sou paycheck ap achte yon valiz 5000 dola? Pou yon moun touche yon kòb taks, 4000 dola pou l achte yon valiz 2500 dola, pou l ka di l gen yon Gucci, pou l ka di l gen yon Versace. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou l ka di l gen yon Versace. So, tout bagay sa yo mwen rele yo foli. And then, mwen menm mwen di nou sa m te gen yon moman foli tou. Bon, yo toujou di w sa pou yon gason. M pa konnen pou fi, paske fi toujou bagay. Pou yon gason, pou yon flannè, lakay ou sipoze gen 3 vès, 2 soulye. Yon soulye nwa, yon soulye mawon. Yon sentiwon nwa, yon sentiwon mawon. Yon vès nwa, yon vès gri, yon vès ble. Yon gason toujou sipoze gen nan klozèt li. Yon vès nwa, yon vès gri, yon vès ble. Tout lòt yo se bonis yo, yo pral ye. Tout lòt sa w pral gen yo se bonis yo pral ye. Si yon jèn gason, medam, si n al lakay yon jèn gason, nou pa wè l gen yon vès nwa, yon vès gri, yon vès ble, nèg sa poko jèn jan. Si nou pa wè l gen yon soulye nwa, yon soulye mawon, l ka gen 2 soulye nwa, 2 soulye mawon, wi. Don't get me wrong. But fòk li gen yon soulye nwa, yon soulye mawon. Paske vès ble pa al ansanm avèk soulye nwa, vès ble al avèk soulye mawon. Vès nwa pa al avèk soulye mawon, vès nwa al ansanm avèk soulye nwa. Gri pa al avèk mawon, gri ale ansanm avèk nwa. Which means, yon moun sipoze gen sa yo lakay ou. But la kesyon pou yon nèg, pou tout klozèt ou, se vès, designer vès, epi pandan se tan bank account ou, Ou pa gen 3000 dola save sou bank account ou, pèmèt mwen di sa se yon ti vakabon. Ou pa ka gen nenpòt 50 vès nan klozèt ou epi ou pa gen 3000 dola. Paske lè w gen yon pwoblèm, e pa vès lan ou pral mete nan plan. Lè ou gen yon pwoblèm, se pa vès lan ki pral depane w, men se kòb ou gen save lan, se li menm ki pral depane w. Yo pral gade w. Sa se mwen menm. Ok? So, lòt bagay m te di m ta pral pale pou. A wè, bon, men li. Wè. Diego ap di konsa m fè bon pwotokòl, se konsa li ye. Se sa li dwe ye, yon gason sipoze gen lakay ou. E yo toujou di w sa. Yon gason, pou look good, ou bezwen 2 bagay. Nan 2 bagay sa ou bezwen yo, cheve w, number 1, soulye w, number 2. Which means, soulye w toujou, soulye w toujou sipoze klere, cheve w toujou fèt. Epi nenpòt sa ki sou ou w ap pase. Nenpòt, w ap pase avèk nenpòt sa ki sou ou depi soulye w ki nan pye w lan klere, cheve w fèt, etanke yon gason w ap pase. M pa kè ki jan w abiye, m pa kè sa k sou ou, m pa kè. Ou te mèt abiye byen fre, ou te mèt mete dènye rad lan ki egziste an. Depi cheve w pa fèt, ou sal. Tande sa m di nou an. Ou te mèt abiye pou tout kòb ou. Ou te mèt mete dènye soulye ki egziste an. Ou te mèt mete dènye mak chemiz, vès lan ki egziste an. Depi cheve w pa fèt, ou sal. Ou te mèt mete pi bèl vès lan ki egziste an tou. Depi soulye ou gen pousyè sou li, ou sal. Yes, the mouth is important too, of course. Because yon moun pa ka pa nan la sosyete ou pa bwose dan w. Fòk ou bwose dan w. Men, m ap pale de appearance. Appearance lan, lè yo gade w de distans, premye sa ou pral wè, ki jan cheve w fèt, ki jan w look. Cheve w pa fèt, I don't care how you look. Depi cheve w pa fèt, soulye w pa netwaye, ou pa clean, ou gen pwoblèm ti pap. Rad lan pa pral fè valè w. Se jan w prezante an. Yes. Mezanmi, bwose dan nou. Bwose dan nou, jan misye di l lan. Bouch nou enpòtan anpil. Pafwa, jan w pral pale ansanm avèk moun, sa ka turn yon moun down too. Ok? So, lòt bagay m te di m ta pral vin avè l, se real estate. Gen moun k ap di, Fred, èske se yon bon lè? Èske market lan pral crash? Market lan, pou kounye a la, li stable. So, si yon moun bezwen achte kay pou abite, by all means, moun pa dòmi nan lari, moun dòmi anndan kay. Sa vle di, no matter what, ke kay moute, ke kay desann, si w anvi fè yon desizyon pou achte yon kay, fè desizyon an now. Yon ki di, Yeda di, mwen gen plis ke 3000 dola. Mwen menm se Virgil, mwen gen sou kanè m, mwen, avan yè, m panse, m pase nan 5 Chase ATM, pa gen youn ki gen kòb, menm bank mwen blow on kòb mwen. Bon, tande? Men pwoblèm. So, guys, moun pa dòmi nan lari, moun dòmi anndan kay. E make sure, listen la, poze m kesyon, cheri. Make sure, lè w ap depanse nan kòb, lè w ap fè investment. Ok, ban m tou, ban m pran san m pou m delivre mesaj lan, paske mesaj sa enpòtan. M fè yon post yè, e m ap retounen sou post lan ankò. M di si yon moun ap peye plis ke 1000 dola pa mwa, ou ka afford yon mortgage. Gen moun ki pa dakò ansanm avè m, gen moun ki di, ah, ou konnen, mortgage lan vin ansanm avèk, fò fè gazon, fò fè sesi. Hey, gade. Ou menm, ou pa fè cheve w. Of course, si ou gon kay fò pou fè gazon kay lan. Ok? Of course, si ou gon kay fò pou fè gazon kay lan. Oh yeah, li vin avèk maintenance. Kòman fè pa vin avèk maintenance lan? Lè w gon machin, li gen pwoblèm, ou pa fè service lwil ladan. Se kay ou li ye, wi, sa, that's your property, that's your investment, that's yours. Ok, what if you close unsecure credit cards? Does it affect your credit? Yes, pou mwen reponn kesyon nan, Lucinda, sa pral depann de konbyen tan ou gen ansanm avè l, paske tan ou gen avèk yon credit card vrèman enpòtan. Li enpòtan avèk konbyen tan ou gen yon credit card. Si ou gen yon credit card ki gen 5 an, Li enpòtan pou kenbe kredi kat sa, pou pa fèmen kredi kat sa. Paske tout yon kredi kat ki gen plis tan, li gen plis valè. Lè ou gen kredi kat ki gen plis tan, li gen plis valè. E pa konbyen kòb ou gen sou kredi kat lan non, but se konbyen tan kredi kat lan gen, se konbyen, depi ki lè ou ouvè kredi kat lan. M ka gen kredi kat ki gen 1000 dola ladan l, m gen 10 an ansanm avè l, m p ap boukante l pou yon kredi kat yo ban m 50 000 dola. Yo mèt ban m 50 000 dola sou yon kredi kat kounye a ki fenk ouvè, m p ap chanje l pou yon kredi kat mwen gen 10 an ansanm avè l ki gen 1000 dola sou li. Paske laj nan kredi kat enpòtan anpil. Ok? Laj nan kredi kat enpòtan anpil. E sa k fè chak lè m wè moun ap close kredi kat, m di, "Hey guys, please do not." Before ou fèmen nenpòt kredi kat, make sure ke ou konnen kilès ki pi ansyen, and then make sure ke ou fè l smart. Ok? Make sure ke ou fè l smart. So, si li gen 3 an, pa fèmen kredi kat ou. Kredi kat ou ta sipoze fèmen, se youn ou fenk ouvè avan yè, youn ou fenk ouvè 2 mwa de sela. And then, pandan ou pa fèmen kredi kat ou an, si w bezwen, si w nan bank lan pou anpil tan, ou gen bon history ansanm avèk bank lan, ou sipoze rele bank lan, ou mande yon credit increase. W ap rele yo, and then w ap mande pou yo increase balance ou, olye ke w al.